Se yon jij ki genyen yon pouvwa trè etandi. E depi jij la ta jwenn endis, alò kite m di w endis pa prèv, men depi jij la ta jwenn endis nan kad yon dosye ke l ap trete, Ebyen bon, li gen dwa deside enkilpe moun sa a e di menm kou mete l an depo. Mèt Reynold Georges rete trè konfyan ansyen prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Epi li bat gwo bravo lakontantman pou bèl kout filè sa a jij k ap mennen dosye an fè nan kad ankèt k ap mennen nan dosye sila a. Epi montre aklè, ansyen lokatè Palè Nasyonal la te gen gwo relasyon ak anpil gwoup gang anndan peyi a. Pandan li fè kwè se rezon sa menm ki fè l te demisyone nan pòs li te ye a. Yon jij ki genyen yon pouvwa trè etandi. E depi jij la ta jwenn endis, alò kite m di w endis pa prèv, men depi jij la ta jwenn endis nan kad yon dosye ke l ap trete, ebyen bon, li gen dwa deside enkilpe moun sa a e di menm kou mete l an depo pou kan lajistis bezwen li, nèspa, pou yo jwenn li, oubyen pou machin pa frape l, pou yo pa kidnape l. Ensidonk, nou panse ke tout lè fwa ke endis yo ta konkòdan, eben, yon moun pa kab pote griyèf a aksyon kon jij denstriksyon ap trete nan kad yon kèlkonk dosye ki nan men l. Donk, nou menm, antan k avoka, nou pa gen anyen pou nou di nan sa. Donk, sa nou swete nou menm, ke moun nan ki viktim darestasyon an, ke fanmi li oubyen li menm, e konstitiye bon avoka pou li pou asire defans li. Donk sa vle di ke kliyan w nan ki ap soufri sa gen 2 zan de sela, se yon bon pa nan dosye a? Bon, byen si, paske kliyan m nan li menm li pa enplike. Pa janm gen yon moun ki menm manke lonmen non l. Yo te nonmen non ni atò, epi lèfè pwouve ke sa Pierre Espérance te di a pa fonde ni an fèt ni an dwa. Te di ke Solages te ba li 80 000 dola pou l te soudwaye de polisye. Bon, m ap redi l ankò yon ènyèm fwa. E kliyan m nan li pa gen kontak avèk okenn polisye. Polisye yo ka konnen l, men li menm li pa konnen yo. Li gen kontak avèk chèf dekip yo. Tankou li ta kab gen kontak, pa egzanp, avèk Dimitri Herard, li kapab gen kontak avèk tèl lòt kòmandan, men e ajan yo menm, non. E chans pou nou, bon, kòmsi laverite toujou vin parèt, ebyen, apre sa yo vin di ke se Badio ki te bay misye kòb la. Bon, misye pa konn Badio, Badio pa konnen li. Lòt eleman m site non talè a la, te gen yon afwontman ki te fèt. Misye Solages pa konnen kliyan m nan, kliyan m nan pa konn Solages. E a la kesyon poze a Solages an prezans de yon diplomat ameriken nan penitansye nasyonal, yo mande li èske l rekonèt mesye sa a? Li di non. Solages di non. Èske l rekonèt ke l te ba mesye sa a 80 000 dola? Solages di non, li pa konn bagay konsa ditou. Donk, se bagay ke moun ke yo poko arete nan dosye a, ke yo pral arete, m sipoze trè pwochènman, ap fè divèsyon, ok, e pou yo kapab voye jij la byen lwen. E lè m t asiste kliyan m nan nan dcpj, jou sa a, kesyon sa pa t janm poze. E nou byen sezi gade nan rapò a, epi gon kote yo mete ke yo poze, yo te poze l kesyon sa. Kesyon sa pa t janm poze. Ditou, ditou. Donk, sa montre ke gen konplo kont kliyan m nan. Kèlke pa, e rapò, e alò Pierre Espérance te mete deyò a, li. Pierre Espérance, m pa konnen, se yon kèk rèv li te fè. M pa konnen, men m kwè ke apre ke Espérance te ka, te vin rekonèt ke gon erè nan bagay la. Paske kote Pierre Espérance te pran bagay sa, se nan dcpj. Ò, dcpj mete bagay sa sou do kliyan m nan. E kòm mwen di w, kesyon sa pa t. Epi, gon lòt bagay ki te atire atansyon m. Lè mwen mande, aprè odisyon an nan dcpj, mwen mande bon m wè sa k ekri yo. Paske nan afè jistis pa gen afè de fè moun konfyans. Enben, lè mwen gade, gon bann espas vid yo kite. Ou pa kite espas vid nan yon rapò dodisyon. M pran plim konsa, bare tout kote. E enspektè a di mwen, poukisa m ap bare yo a? M di pou yo pa joute bagay ladan yo. Pou moun pa met sa yo vle nan rapò a. Depi lè a m sispèk. Mwen di w enspektè a mande m poukisa. Or, se toutafè nan enterè li pou l ta wè m ap fè sa, pou l pa gen repwòch demen. Vwala ke se yon repwòch li gen la. Paske nou menm nou pa vle pran gwo lame. Moun yo fè konplo kont jij lagè sivil, m di w moun sa yo, jij la ap rive sou yo. Yo mèt tann jij la ap rive wi. Resaman, jij Walter li tande ansyen sekretè palè nasyonal lan, Lionel Valbrun, li sòti avèk konfyans, li di li prè pou l retounen, donk kèlke pa tou, Mèt Jòj li swete pou ansyen prezidan li jwenn jistis. Lionel Valbrun, m fè 4 an ap viv avè l Palè Nasyonal. C'est un homme sérieux. Lionel Valbrun, si l ekri mande pou yo dekese kòb la, li p ap fè l san aval prezidan Jovenel Moïse. M ba w garanti sou sa.